Pase nan. M gentan fini wi kouzen. Ou fè tout taktik yo. Tout bagay nèt wi kouzen. Tout bagay byen pase. Wi. Men mwen tounen rapid. M pa dire. Ou pa dire Masena. Ou genlè pa fè taktik yo. Masena kisa m te di w? Ou di m konsa pou m bay fanm nan kòb la lè apre sa pou m kraze l. Non, e pa sa m di w Masena. M di w nan 5000 dola a, w ap di l ou gen kòb la l te mande w la. Li gen dwa pa kwè w, w ap montre l ou gen kòb la. M te di w dezyèm taktik la ou pral lakay ou avè l. Ou wè, m te di w twazyèm taktik la, se lè w fin kraze l, w ap ba l 2000 dola nan 5000 dola. Ou pa ka bay fanm nan tout kòb la Masena. Sa w fè la menm? Ou kraze, ou si? Ou pa kraze? Ou tounen ak kòb la? Non. Ebyen sa w fè Masena? Ebyen gon taktik ou pa t ban mwen wi kouzen. Ok. Ki taktik m pa t ba w Masena? Ou pa t di m lè l woule tete m kisa pou m fè ak kòb la non. Men nèg la m pote pou ou a wi sista. Oh m byen renmen l wi sista l son bon ti gason. Oh ou pral byen manje l la. Oh! Gad Masena mennen m nan yon chan lougawou. Ou pa tande sa l di, li pral manje m? Non l pap manje w non, e lontan yo te lougawou wi, kounya Jezi vire bagay la pou yo. Ki de lougawou a? Ou menm. Antoulèka, sista m pral ansanm avèk mennaj mwen, ou menm si w vle wa vin a mari pa w la. Kiyès ki mari moun la? Ou menm. Se pa mari m ye. Mari w m ye, avan la m al enskri nan pè, m pral eseye jwenn sètifika m. Kounya pou vye ou menm m pral pèdi sètifika m. Epi m tande l di l pral nan chanm avè w. Eben, e kidnape l annik kidnape m la m tande e mennaj, e mennaj li m ye. Sa m ye pou ou, sa w pral fè ansanm avè m nan chanm nan? M pral fè w bay tout ti sa w genyen. M pap bezwen ale, m pa bezwen al nan chanm nan, ban m tou ba w ti sa m gen, men 500 goud. Non, bay tout 1000 goud nan nèt. Non, 500 goud pou m bay paske gen pita tou. Ah, men ba li. Men 500 goud. Talè sista, e pa nan chanm mawozo pe mennen m. Mawozo? Tande li di nou mawozo. E pa paske m pap bezwen al nan chanm ansanm avè l. Mwen menm pa t ansanm avè w. Bon m pap nan menm nan chanm m pap bezwen ale, men lòt 500 goud la nou kite. Kòm ou t avè m m pa t avè w, nou kite. Depi maten m voye w al don 5000 dola epi e kounye a w parèt, pa vre? Kot kòb la? Lonje anvlòp la ban mwen non. Poko matant. Sa k pase? Pandan m ap vin la, gon ti dam ki di l renmen m. Kounye a poutèt lanmou l gen pou mwen an, m fè l kado 2000 dola ladan l. Ou fè l kado 2000 dola nan ki kòb? Nan kòb pa m nan m te voye w al dèyè a? Wi. Sa vle di pou m ta voye w al don kòb pou pran l ou bay fanm ou? Serye? Wi. Kounye a la, lonje rès kòb la ban mwen non. Kounye a, pandan m ap vini an toujou, m jwenn avèk lòt ti mesye yo ki t ap bwè kleren. Kounye a la, yo di m pou m fè yon ti danse pou yo. Lè m fin danse, m fè yo kado 2000 dola tou. Hey! Sa vle di, m voye w al don kòb, non sèlman w bay fanm ou ladan l, epi w al danse pou ti vakabon parèy ou yo, epi w peye yo met sou dans lan. Sa vle di, konbyen kòb ki ret la? Anvlòp la. Ann ale!